Non, ok, pa gen pwoblèm. L ap toujou la, men pitit mwen ap okipe kòm sa dwa. Non. E se si m p ap jete l. M pa pral nan kad jete. Dayè, ou gen mennaj, men kisa w ap fè? N ap fè yon bagay ki trè senp. W ap just di mennaj ou a ou ansent pou li, e m panse, si w pa ka fè yon relasyon avè l, w ap fè yon jan w al nan relasyon avè l, apre sa pou w di ou ansent pou li. A vrè di li, men se yon egare, l p ap konnen. Ah, depi moun nan renmen w, depi moun nan renmen w la avèk, pa gen bagay li p ap met aksan sou sa. Kounye a, epi mwen menm, so m ap toujou fè ak de nesans pitit mwen, tout bagay. Epi lè fin tou, m ap met mennaj mwen okouran. So, nou ka toujou okipe l, men san fò misye pa okouran pou l konnen e pou li ou ansent. Ou wè sa m di w la? Kounye a, epi lè fini, misye ap leve timoun nan kòmsi l te pitit li, men mwen menm m ap konnen e pou mwen li ye. Ou dakò avè m? Epi, men, gon lòt bagay m pral di w byen, men kisa pou w fè. Non sèlman, si nèg la ap okipe pitit la, fò l ka okipe l kòmsi e pitit li. Pase mwen, m p ap dakò pitit mwen, kòmsi pou yon nèg ap leve l pou l pa nan bon swen. Konsa, paske si nèg la pa t ko prè pou l gen mennaj, li pa t sipoze gen mennaj. Depi w ansent, li sipoze asime responsablite l kòmsadwa. Oh, bon, se pa pou li m ansent. Non, pa pou li w ansent la, e mwen menm avè w ki konn sa. Men li menm, li sipoze konnen e pou li w ansent. Ou wè sa m di w? Sa vle di, non sèlman pitit mwen p ap bwè nenpòt lèt, li pa pral nan nenpòt lekòl. Sa vle di, li pa pral nan lise, ni ti lekòl anba a. Swa l mete l nan yon gwo kolèj oubyen kay mè, apre sa petèt lè pitit mwen gen 18 an, mwen m ap pran l, lè sa a, m ka mete l nan yon inivèsite leta. An, ou pral pran timoun nan lè l gen 18 an, e li menm, li p ap toujou panse e pitit li, e kounye a e si l tiye m, li pral wè m ba l yon timoun pou l okipe, poutan se l pa t pitit li. Kòman l pral tiye w la? Yon moun renmen w l pral tiye w. Epi lè fini tou lè a w ap gen yon pitit, pitit la p ka pran defans ou. Oh oh. Sa jou mwen m pa fin konprann bagay sa non. Ah w ap oblije konprann li, jan w wè m di w la, eseye jere sa konsa, epi gen kèk bagay nou ka toujou fè antre nou. Ou konprann? Non, sa m pa nan bagay sa ankò pou ou. Kòman, bon, e pa yon bagay w ap fè toutan non. Apre fwa sa, epi lè fin tou pa gen anyen k di w ap toujou rete a moun sa nèt. Oh, si m pa toujou ret ansanm avèk li, w ap kite mennaj ou an pou pran m? Non, sa pa nan kalandriye m. Men kòman sa pa nan kalandriye w la? Non, mwen m just di w, pa gen anyen k di w ap toujou ret avè l. Sa ka rive w pa ret avè l konsa tou, ou ka toujou ret avè l. M just di l konsa. Men mwen m kite a mennaj pa m nan, l pa nan kalandriye m. Ebyen ok. Apre sa fò w ta fè yon jan w fè misye pou w lopital ou kòmsi pou w al regle sa w genyen baz. Èske w konfime w ansent tout bon? Wi m konfime. Ebyen ok. Jere sa jan m di w la. Ebyen ok. Apre sa kote w pral la? M te vin di w sa. M pral lakay mwen. Ah ok. Ebyen m kontan wè w. N ap toujou pale? Ebyen ok. Oh kèt epi tou men kounya Grèg menm dim poum dil konsa e pou li m pa wè ki figi m pa konn wè ki je sèch m pral fè poum ta dil e pitit li li Jezi papa kanmenm map oblije map oblije dil sa men m panse l ka kwè m kanmenm map sètoblije. Bonswa. Bonswa. Kote w ta pral la? Soti m t ap soti la. Ki bò w ta prale? Mwen soti w ta pral soti. M pral yon kote. Oh, e pa ap rele sou mwen. M pa rele sou ou. E jan w parèt la? Bon, ki jan m parèt? Antouka, m pa t vin la pou sa. Yon bagay m vin di w wi. Sa w ye la? Mwen te wè depi lòt jou m pa t twò alèz. Ou te santi sa? M te santi sa, men m pa t konn sa w te genyen non mwen menm. Sa vle di ke mwen ansent? Si manzè di m l ansent, e m potko menm prè pou m gen pitit non menn. M pa konn a ki figi m pral di madanm mwen bagay sa non. Kèt. Kòm etan done l ap konprann mwen tou, men so, men si mennaj li vin pa aksepte bagay sa la, men m cho, m cho e mwen menm m p ap kite mennaj mwen pase so, n ap fè tout jan n konnen, n ap okipe timoun nan men mwen m p ap kite mennaj mwen menm. Antouka m pral chache wè kote m wè Edson pou m pale avè l menm. M pa pral di l sa non pou m wè si l pa t gentan okouran de sa, si manzè di l bagay la jan m te di l la. Chè, bon m tou ale pase. Mwen ansent. Ou ansent? Ou pa kontan ou pral gen yon pitit? Kontan? Bon, ou ka konprann. Kouman ou ka konprann li? Pa ou ki mennaj mwen? Bon, mennaj ou m ye, men m pa, ou ka konprann sa tou. Redi m ankò, m pa tande byen. Ou pran m pou yon ti komik. Kòman yon ti komik la? Pandan m twò pale, la tann rete pou sa m pa rete ankò a. Redi m li, m pa konprann. Kòman pou m di w sa ankò la? Ou pa konn, mwen gwòs! Mwen vle w toujou sonje sa, si w gen yon rèv, pa ezite goumen pou w reyalize l. E si w vle moun ede w, kòmanse ede tèt ou dabò. travay si w vle jwenn siksè. Yon moun ki pa travay p ap janm fè siksè. E sèl kote w jwenn siksè avan travay, se nan diksyonè. Pour reprendre une belle formule de Pierre Corneille, aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années.